Ou te mande kò a? Ou te mande kò a? Èske w te mande kò a? Yo pa ban nou yo non, yo di yo pa ban nou yo. Èske yo pa ban nou yo non. Èske lè yo pa ba w kò a ou santi se enjistis ke yo fè w? E pa enjistis yo fè m, se kè m yo retire yo voye jete wi. E pou kisa m t ap travay? M pa konprann sa paske se. Ki laj manman w? Ki laj manman w? 65 ans. Kijan manman w rele? Marie Lucie Michel Joseph. Kòman yo rele manman w? Marie Lucie Michel Joseph. Ou menm sèl li genyen? Non, mwen m gen 11 pitit. 9 Naso, 2 Ayiti. Se lakay li w te ye lè bagay la w te la? Se pa lakay m te ye. M gen madanm m marye, m al jwenn madanm mwen Site Dipè. Ok. Sa vle di yo pran manman w y al jete l la? Non, dota lakay m bay kadav la atè anplis y al jete l. Men ou pa konn kijan li fè mouri? M pa konnen. M pa konn si se nan gaz li te vini, li pase. Mwen m pa konn anyen, mwen m pa moun konsa. Mwen m pa moun konsa. Ou panse se pandan manman w anndan kay la epi malè rive l? Wi. Daprè ou kiyès ki reskonsab? Kiyès ki reskonsab? Kiyès ki reskonsab? Sa k pase a? Papa m ki rele Victor Lorismond, ti frè Ti Òlvès. Ti frè Ti Òlvès. Pouki se li w akize? Pouki se li m akize? Se li ki pou fè tout soti pou nou ni antre pou nou. Se pa akize m akize l. Wi. Daprè ou menm, se anviwon kilè ensidan sa rive? Minwi 5. Sa ki koz sa? Bon, finalman, nou pa wè fè nòmal. Paske tout moun te kouche, se pandan nou kouche epi nou tande yon bagay tonbe, bow! Epi sa w tande a, li tranble tout kay nan zòn nan, epi tout moun leve yo konn se Tranblemanndetè. Yo konn se tranblemanndetè. Vwala, epi an pale, pandan n ap gade konsa, epi nou wè gaz ap koule atè. Mwen pran madanm mwen avèk pitit mwen, epi nou deplase. Nou kanpe a yon distans. Finalman, sa gen pwè de 45 minit, pa gen otorite k parèt. Malgre yo di yo rele ponpye, malgre yo di yo rele lapolis, youn menm pa parèt. Te gen de moto k vin, yon moto k t ap pase avèk de chèf dèyè do yo, pase yo wè, yo kontinye, yo ale. Finalman, moun tonbe nan pran gaz. Nan pran gaz, nan pran gaz, te gen yon fatra k t ap boule sou ri a la, nan pwent lan la. Gaz la sitèlman ap kouri avèk fòs, li koule, lè li pran dife a nan fatra a. Epi li vini l esploze. Li fè tout travay sa. Se ke li t ap kouri, kòmsi gaz la t ap kouri anpil nan kanal yo. E moun yo menm kouvri, paske si gen 45 minit pou eklate. Tout moun ap kouri, pran gaz. Men se sa k rive kounye a la. E mwen menm si gon mesaj m ap voye bay otorite yo, m ta renmen yo konprann sa. Pèp la pa egare ankò. Menm si yon moun pa t janm ay lekòl kounye a la je ouvri, moun konnen moun ki fè l byen. Si n ap viv nan yon sitiyasyon konsa, monchè nou gen pou n leve kanpe. E n ap leve kanpe pou bon, paske nou pa fèt pou n ap viv nan eta n ap viv la. E si gen chèf pou n ap viv nan eta sa, ke nou pa gen chèf menm. E se mesaj sa m ap voye bay otorite. Sony! Mèsi bokou. Sony, tande, mesye tande. Gade, pa gen anyen k pi serye k ap fèt la. Ann antann nou. Lakwa Wouj tankou asistan, tankou tout moun. Pa kont, pandan yo gen mayo sa sou yo la, yo di se Lakwa Wouj pou yo fè fon debloke, yo fè kòb. Men viktim yo. Pa kont, plen ti bebe anlè a ki gen lafimen nan poumon a yo. Men asistan yo ye. Aprè sa, w ap tande konbyen kòb yo te debloke la, moun sinistre, anyen k pi serye. An pasan, m di bravo pou nèg ponpye yo, malgre yo pa gen materyèl, se gras a yo ki fè tout la pa griye. Tou piti ke yo kapab yo fè sa la, tout la pa griye. Bravo pou nèg yo, tou piti. M remèsye yo pou sa. Epi sa ki terib la mesye, i gon machin polis ki pase la, lè moun yo ap goumen pou gaz la. Si polis la, lè machin polis la menm bay yon sirèn, moun yo t ap kouri. Kantite moun sa yo pa t ap mouri la an volim konsa. Pou Lakwa Wouj kanpe la, epi w wè sa ki terib la, Nou, ki moun ki sinistre? Ki moun ki viktim? Yo vin ak sachè dlo, kiyès k ap bwè y? Yo menm. M achte 30 dola dlo nan pòch an, menm elèv lekòl k ap pase bwè y. Ti bebe yo pa ka bwè y. Men premye sa y ap fè la a, se fè maskarad, ranmase gaz. Men kisa y ap rey di? Dechoukaj gaz. Se sa y ap rey lage kòm tach sou nou nan zòn nan. Pandansetan, se neglijans a chofè a. Machin nan chavire paske lavitès. Dife a pran, se paske gon pil fatra la a, epi gaz la koule nan kannal la epi pote y. Moun yo t ap goumen pou gaz. Si polis bay yon sirèn la, yo pase tou dwat, yo chape pou la yo. Yo kite chyen yo nan sa k ap vini an. Delege a vini la epi mè a li vin fè konte mò pou fon debloke. Majistra vini kaka k ap fèt. Men Lakwa Wouj vini kaka k ap fèt. Y asistan tankou e mwen tou. Tankou yo viktim tou. Men mayo a sou yo ou wè yo kanpe konsa. Kay sa! Kay sa! Kay sa! Gon ti bebe, yon pitit fi ladan. Kay sa gen 3 timoun ladan. Tout poumon yo se lafimen. Men Lakwa Wouj la, y asistan. Wi, kay sa w ap gade la a, li gen 3 timoun piti. Men yo asistan. Non, yo soti. Men lefètke yo soti, yo anvi. Si nou fin evakye kadav yo, moun ki viktim yo. E si Lakwa Wouj la, poukisa y la? Asistan an oubyen yo vin ban nou èd? Lapolis ansanm ake, bon, bon m pa di lapolis paske nèg yo met an sekirite ansanm ake ponpye, m remèsye yo pou sa. Men, lè w gade delegasyon an ansanm ake majistra a k vini la, menm sachè dlo yo pote, yo k ap bwè. Men timoun yo k anlè a la, yon ti pen achte pou timoun yo. Nenpòt moun ki gen bagay lakay, pè limen dife pou fon ti manje. Men Lakwa Wouj kanpe la, mande m sa y ap fè la. Y ap rale telefòn, fè sèlfi. Apre sa, y ap di se dechoukaj gaz. Te se rapò sa y ap fè soti. Mande yo la, ni lapolis, ni lameri, ni delegasyon an, mande yo konbyen kadav yo ranmase la. Yo pa fouti ba w efektif. Mande yo konbyen moun ki viktim la. Mande yo konbyen reskape ki genyen, yo pa konnen. Yo pa ka fè statistik la, yo pa konnen. Pa gen kenn ankèt fonde ki fèt. Maskarad k ap fèt, pou yo di yo te prezan, yo te fè yon bagay, epi kòb la apre deblake an dous. Apre lè kòb fin debloke, sa w konnen y apre fè nan geto a? Y apre vin fè kanpay, mete pay kawòt deyò la, rasanble moun. Epi moun yo tèt a yo vid la, y apre gouye ladan paske yo jwenn 1000 goud ki ay nan pay kawòt. Ki mesaj? Tout sa m te dwe di deja. M pa bezwen voye mesaj paske kisa nou remake la? Èske w wè gon gouvènman? Sa sa vle di gouvèneman? Si m ap tann, paske m rekonèt nou se chèf. Sa sa vle di gouvènman? Kounye a la ki mesaj m ap bay a gouvèneman pliske yo pa egziste? Vire gade Lakwa Wouj pou wè. Ou mèt vire kamera a sou yo asistan yo ye, vire monchè. Gade yo, asistan yo ye. Men machin delegasyon, men yo tout la, y ap bwè dlo a yo ankò. Men ti bebe. Ah, vini montre ti bebe w. Ou ka panse manti m ap fè. Vini. Ah, 12 mwa. On ti fi, on ti fi. On ti fi. Ki gen 2 lòt ankò, gen lè se vin yo pa vin ak yo nan espas sa. Men espas sa se pou kiyès li ye? Espas sa se pou ou menm? Espas sa se lwe plizyè lokatè. Èske w konprann? Donk tout moun oblije chape pou lò w. Mesye, si moun zòn nan, mwen m pa gen kè pou m kopye bèy sa yo sou telefòn Android an m. M pa gen, m pa ase, m son imen m ye. Kòman m ka fè pou, mesye, lè dife a pran, m kanpe pou tande moun ki nan espas la di entèl, moun ki wè w deyò, byen lwen, epi li anndan dife a, li di entèl, se pita entèl, m ap mouri souple. Dakò. Mon frè, mon frè, mon frè, silvouplè, kòm laprès pa two prezan, lè ensandi ap fèt la, èske ou ka ban nou ti esplikasyon vrèman kisa k. Men kisa k pase, men kisa k pase. Ban m di nou byen, paske mwen m te nan ranmase kadav. Wi, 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 se sa. Men sa k pase. A? Men sa k pase. Wi, wi. M p ap janm, m p ap sispann di sa. Gras a ponpye nan mens posiblite yo gen k fè nou pa mouri tout nèt. Nou pa mouri. E sa k fèt la se yon mirak ki fè nou la. Aprè Bondye, m pa konn kòman nèg sa yo fè vini bonè konsa. Menm si sa 2 zè yo rive men se gras a ponpye. Men gras a ponpye, paske dife a te travèse la. M remèsye yo pou sa. Men lapolis ap pran lòd ki pa nan avantaj an nou pou detwi nou. Mesye, ann antann nou. Kòman dife a fè pran? Mwen m ap di nou kòman li fè pran anvan yo di se dechoukaj nou ta fè nou rale zam sou chofè a etanke bandi. Chofè a ap leve kouri soti depi anwo. Lè l tonbe, machin nan tonbe la, e sa k fè lè l kraze poud sa? Mande yo si yo fè yon ankèt y ap wè sa m ap di a. Lè, m konnen yo gen kapasite pou sa. Lè l tonbe la, ki te ka glise rive jiske la? Se paske i kore la o ki koz i gon frenaj ki fè i kanpe la. Kounye a gaz la vin flite. Men ake sitiyasyon peyi sa, jan nèg yo kreye sistèm nan, ki moun an Ayiti ki pa akwo a gaz? Ki moun k ap wè gaz ki p ap anvi pran gaz? Paske gen gaz vle di gen richès an Ayiti. Tout moun soti, y ap pran gaz. Lè m soti la, m di moun yo tranbleman de tè. Chofè machin nan soti. M sot ak grannonm an boksè. Chofè machin nan soti, li di non yon aksidan i fè. On limyè rechajab ki nan men m, miche pran l. Li retounen antre anndan machin nan ak on nèg. Lè l rantre anndan machin nan, m swiv li. M di, o, e pa y bay sant gaz. Miche di yon machin gaz li ye. M di, mesye la pral pete. Nou pa wè sa k te rive, nèg yo ki te kanpe la a, epi moun ap kòmanse ap pran bagay, y ap evakye, moun ap kouri. Kounye a gaz la kòmanse koule nan kannal yo. Mesye, si nou pran kamera nou desann la a, n ap wè se tout anba kannal la gaz la kòmanse pete. Gaz la gaye. Gaz la pran tout perimèt la, epi lè l kou anba kannal la, gon fatra k ap boule jis anba a, mesye. Epi i flanbe gaz la, epi i kòmanse pran dife la, epi i vini la, epi i eklate la. Se la gaz la soti. Si nou panse m manti, pran kamera. Ap swiv la, vire tout la, n ap wè chemen an. Pou dife a, li pete jis anba lòt bò, tout bò lanmè a gaz la pran. M konnen ap di dechoukaj te. Vòlè yo ap chèche yon mwayen, y ap di dechoukaj te, pou yo fè lajan, pou yo di kòman moun nan zòn sa se bandi nou ye. Yo trete nou tankou chyen, menm dlo yo vin ake yo k vale ankò. Yo k vale dlo a la. Tankou pat gen timoun pat gen anyen, nèg yo pa fè anyen serye. Men lakwa wouj la, ou wè timoun yo m sot montre w la. Imajine a inè di maten yon ti bebe ki poko gen 1 an, ki soti anba lanmè a pou yon dife, poumon l plen gaz kabòn, epi pou lè l moute anlè a la, lè l remonte anlè a la, ou vin ak yon dlo nan jèy la, ou bwè l. Lè w fin bwè ankò, ou ta vin ak yon ti bagay, menm yon ti tanperati ta pran pou w fè yon bagay, ou kanpe la asistan epi rad lakwa wouj sou ou, sa w ap fè la a? E vòlè sa ye! Vòlè ye! Se vòlè sa ye! M pa gen anyen m t ap di ankò. Seigneur, j'allais me baigner. Après avoir prié avec mes enfants. C'est le bruit, c'est le bruit, je c'est le bruit seulement que m tande. Se bri a sèlman m tande, le bruit. Lè m mande timoun ki bri sa ye, paske se te dò. Epi yo di m se yon kamyon gaz, epi m tou di bon. Tout moun. Vers quelle heure ça a été passé? Et ça a été aux environs de minuit. Minuit. E dòmi a 11 è fin 5, minui sa pase, minui. Men ki reyaksyon w te wè moun yo t ap fè pandan ke lè a li menm li te tonbe a? Non, mais c'était stressant. Parce que moi, ce que je n'arrive pas à comprendre, le peuple est tellement loin de la réalité. Pandan ke mwen, ak tout fanmi an, m kouri kite kay la, paske m wè danje a, yo li se lè sa ki lè ki t ap peche zangi nan lanmè a. Zangi, yo tout boule la. Yo tout boule. C'est triste. L'éducation, ça, c'est aussi, mais il faut savoir que la première de toutes choses, c'est Dieu. C'est Dieu. Men gade, gade.